Bonjou, bonswa tout zanmi m yo. Bondye beni nou. Kòman nou ye? Jodi a se yon plèzi pou m pote videyo sa pou nou. Videyo a li pale de aliman pou nanm nan. Alimantasyon, ou an espanyòl ki di alimento para el alma, sa vle di alimantasyon pou nanm nan. Alò, m pa konnen si nou te konn definisyon sa ki pale definisyon de alimantasyon. Alimantasyon se la kantite daliman nesesè ki dwa èt fourni a lòganism pandan 24 è. Sa vle di, o pwen de vi fizik, e nou dwe founi, nou dwe manje diran 24 è de tan, nou dwe bwè dlo, nou dwe bwè ji ki ap bon pou kò a byen fonksyone. Men, kòm mwen te gentan di nou, alimantasyon pou nanm nan, sa vle di nou dwe alimante nanm nou. Men pou n alimante nanm nou, kisa nou dwe fè? Nou dwe toujou rete nan lapriyè, nou dwe toujou rete an kominikasyon avèk Bondye. Menm lè w nan travay la, nou kapab toujou rete an kominikasyon avèk Bondye. Se pa pou san rezon Bondye te di Jozye, ou pa dwe ekate lapawòl la yon moman menm. Sa vle di se pou nou toujou rete nan lapawòl antanke kretyen. Petèt ou menm k ap koute m la, si ou poko gen Kris nan lavi w, mwen tou fè w konnen Jezi Kris se chemen an, Jan 14 vèsè 6. Jezi Kris se chemen an, laverite, lavi a. E pèsòn moun pa ka al jwenn Bondye si w pa pase pa Jezi. N'oubliez pas, Bondye se kreyatè a, li te kreye tout bagay. Men lòske nou t ap fè anpil peche, anpil bagay ki mal, li voye, envoyer son Fils unique qui s'appelle Jésus-Christ pour crucifier sur le bois du calvaire pour nos péchés. Jezi Kris ale, l al prepare yon plas pou nou. Si se pa te vre, li pa ta di nou sa. Kote la ye a, se la n ap ye tou. Men ki moun k ap la? Se moun ki aksepte mache avèk Jezi, ki dakò menm jan ou chwazi pou manje diran 24 è tan, pou toujou gen Jezi Kris nan ou diran 24 è tan. W ap manje diran yon ane, ebyen diran yon ane pou toujou mache avèk Jezi, jan chante a di. La bèl glwa mache ak Jezi li vèse sans pou mwen. Nanm mwen pran plezi nan li chak jou. Mwen vini pou m di nou. Trè to mwen va detaye plis avèk nou, men jodi a mwen pote sa pou nou, mwen di nou, bat menm jan nou alimante kò nou, pou nou alimante nanm nou nan Jezi Kris. Li p ap mal pou nou non, n ap beni, n ap pwogrese, n ap pwospere, e menm si nou ta mouri, n a gen lavi k p ap janm fini a. Bondye beni nou, rete avèk lapè Bondye.